Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dwex, ki antre nan kay la. Pou jedi, madi, premye oktòb 2024 la. Ki pot boul kraze ban pou n al fè yon monnen nan bòlèt la. Mezanmi, mezanmi, e yè ki te 30 oktòb la, e nou te ouvri e mayen nou, nou te ouvri entèlijans nou pou n t al gade kijan nou te ka klotire mwa a, kijan nou te ka fini mwa a an bote. Bon, bagay yo pase nan lòt chemen, paske nou pa rive fè sa nou te dwe fè a. Epi nou lè nou gade nou wè etwal la kontinye ap krache dife, paske yè nou te jwe ak etwal la, nou t ap gen chans pou n bay. Nou t ap gen chans pou n bay delo, paske etwal la te gen 0 1 a tout 64 nan maten. Bon, maten an la kòm se yon nouvo mwa, e nou pral gade pou nou wè si nou ka kòmanse l. Si nou ka byen kòmanse l. E pou premye boul maten an la nou gen 21. 21 se premye boul, 21 12. Pa neglije pran pri sa, mete l nan fich ou. Paske maten an la gen tout posiblite pou nou frape yo. Gen tout posiblite. Menm lè mwen, le pli souvan lè mwa ou kòmanse, yo toujou kòmanse ak yon liy boul, malgre m pa vin avè yo, paske yo toujou gen boul yo kòmanse avè l. Men m pran 21 12 kòm premye boul. Ebyen, m ap di ou menm ki rive la, zanmi m, avan m branche avè w nan twa lòt boul yo, ou gon sèl jan ou ka demontre m ke ou ta renmen m lage videyo toujou, oubyen ou ta renmen m pote plis presizyon nan sa m ap lage yo, se lè w like, lè w kite yon bèl like, ou kapab kòmante, se sa k ap demontre m ke ou enterese a videyo. Sinon, si w pa fè l, si w inyore, bon, m pral wè kantite moun ki enterese a pa anpil, bon, sa kapab dekouraje m lage videyo. Ebyen, pou dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 13 31. 13 31, se, m pral ban nou rezon ki fè m vin ak 13 31. Depi w wè 78 ap soti, 13 toujou renmen soti. 13 toujou renmen soti. Epi, lè yon mwa pou 30 jou, nan dat premye a, ou konnen mwen gen mwa pou 31, gen mwa pou 30. Nan dat premye a, yo toujou bay 31. Sa vle di konnen mwa a pa gen 31, epi yo bay 13 31 nan dat premye a. Si mwa a pote 31 jou, nan dat premye a, yo souvan konn bay 23, 32. Se analiz sa m toujou fè l. Bon, yo konn bòlèt la se analiz ki fè l. Epi nou gen kòm twazyèm grenn boul ki pa lòt ke 15 51. 15 51, se twazyèm grenn boul ke nou pote. E se yon boul ki fè dezyèm lo, men ki pa monte premye lo. Men, jodi a la premye, mwen swete ke si nèg yo gon prèt e ap bay, y ap pran kat nan boul, y ap pran nan boul sa yo, de nan boul sa yo pou yo bay, pou nou fè maryaj, pou nou byen kòmanse mwa. Men pou katriyèm grenn boul nou pa gen, nou pa gen lòt ke 17 71. 17 71 se yon boul, m te ka di depi lòt jou, 26 ap bay, tout lòt boul ap bay ki pa janm monte. E se si, se yon boul ki te renmen, depi w tande 11 bay, yo toujou renmen bay 71. Pou son, 71, 91, 11. Ebyen, nou vin ak 17 71. Ou kapab pran l, konbine l, fè maryaj, fè loto kat. Mete l nan fich ou, konsa nou ka kòmanse mwa an bote. Ebyen, pou moun boul pè yo, pa bliye, e boul pè trè frekan. Pou moun boul pè yo, boul pè mwen ki parèt nan afich mwen 100% la, se 22. 22.